Les jours, je me lève, j'avais un tête fait mal, qui me dit, qui n'est jamais campé. Bon. Ay. E m ap di bonjou, bonswa avèk tout pasyan m yo, avèk tout abòne m yo, e ki toujou swiv emisyon sa. E nou sou emisyon e Doktè Chalatan. E pou tout moun ki t ap mande pou mwen, m ap fè nou konnen ki pa t la, m te an vakans Singapoul e m t al boule anpe kòb. E m konnen sa fè m santi ke nou renmen m anpil pase e absans mwen manke nou, m wè tout jounen n ap ekri m, n ap rele, Doktè Chalatan, kòman w ye, apa nou pa wè w, apa nou pa wè w sou rezo an, sa t regle, sa t fèt. M di nou mèsi pou love lan. Se paske m ap fè yon bon travay nan kominote ayisyèn nan ki fè m ka jwenn love sa nan men nou. M ap toujou di nou, kontinye abòne avèk paj la, epi like videyo yo, kòmante, epi mwen menm m ap ba nou sèvis. E pou byen tou, ti sa k nan men m sa, sa se yon ti kleren blanch. Anvan mwen t ale Singapour lan, m te desann Ayiti, m t al nan yon ti, m te pase Okap, epi yo ban m ti kleren e Sen Michèl de Latalay sa, yon 22 22. E yon kleren blanch li ye. Kleren sa di anpil. M ap tou fè nou konnen tou, e pasyan m yo, si w ap fimen pa bwè, si w ap bwè pa fimen. Toule de pa ka mache ansanm. Swa w kite youn ou fè youn. Mwen m te konn fimen, m pa fimen ankò, e kleren an m atake. E m resevwa yon pakèt email. Email m resevwa yo, fò m gen pase de 5000 mesaj m resevwa la, tout moun k ap mande m, e doktè Chalatan, men tèl maladi m genyen, m bezwen w ban m yon ti resèt, e ou konn m konnen ou se yon papa ki geri maladi, ou konprann, m bezwen de twa ti resèt nan men w doktè Chalatan, ou te manke nou doktè Chalatan, e fò w pa fè l konsa, m konnen, men m an vakans, fò m pran vakans mwen. Pase lè pou m boule kòb lan, fò m boule kòb lan. M ap di nou an, n ap wè biwo a la, biwo a pa t konsa, nou wè m ranje biwo a, m depanse yon 47 mil dola vèt pou m regle yon seri de bagay la. Bon, e nou pral reponn de twa mesaj la ke m te resevwa sou email mwen. M pral bay de twa resèt la, m ta renmen nou ouvè zòrèy nou. E nou gen premye moun ki ekri nou, se madam Eline. Madam Eline, bonswa mesye doktè Chalatan, je t'écris pour te dire que j'avais eu un grand problème, pale avè m, pale avè m. E tous les jours je me lève, j'avais un tête fait mal qui me tue, qui n'est jamais campé. Bon, et je voulais que tu me donnes un recette pour que ça passe. Pa bon, m pa bezwen fin li repons lan. A vle di moun ki pa tèlman pale fransè yo, paske m konnen e pa tout moun k ap swiv mwen ki ka pale fransè. E sa fè m pa chwazi fè emisyon an an fransè, m fè l an kreyòl. Men lè yo vo, lè pasyan yo ap ekri m, se an fransè yo konn ekri m, espanyòl, anglè. Mwen, lè yo ekri m an fransè, m toujou tradui l pou moun mwen yo. E dam sa di m la, chak jou li leve l gon tèt fè mal k ap touye l, li bezwen yon resèt pou li kanpe tèt fè mal la. Paske l konnen se doktè Chalatan, se mwen menm ki solisyon an. Bon, e tèt fè mal sa ki ap pran w nan, e masè, sa w gen pou fè. E chak jou w leve, w ap pran yon boul baskèt. Yon boul baskèt, e sa yo jwe baskèt yo. Epi chak maten w ap leve, w ap fè 7 kout, e w ap voye l anlè pou kite l tonbe nan tèt ou 7 fwa pa jou. E pandan yon mwa w ap fè sa, epi pandan mwa a, epi w ap jwenn solisyon avèk tèt fè mal la. E pa bliye, e nimewo telefòn mwen, depi w bezwen yon resèt, ou mèt ekri m. Nimewo telefòn mwen se, w ap fè +1, w ap fè 508 369 51 75. Byen tande wi! W ap fè +1 508 369 51 75. Depi w rele, mande pou Doktè Chalatan, ou ka eksprime w jan w vle, anglè, espanyòl, pou mande m resèt ou vle an. Epi madam, pou 7 kout, chak maten w ap leve, w ap fè 7 kout tèt avèk balon baskèt, pandan yon mwa w ap jwenn solisyon an. Ann avanse. Gon dezyèm imèl ki di, e sa s on grenn sal wi, li di, sa k pase menm e malfrendeng doktè Chalatan? Sa w konnen ki pwoblèm m gen la? Monchè, m gon pye santi k ap fin avè m, chak ka fanm m al dòmi, yo mete m deyò. Monchè, sa se meyè solisyon an, ou ekri doktè Chalatan. M ap pale avè w. Ou gon pye santi k ap ba w pwoblèm. Sa w ap fè, w ap pran tisi a metwo yo. W ap gade, w ap wè nan ti talon pye a, sa pla pye an. W ap koupe l ra, oswa w al ka doktè, ou gen dwa al ka doktè, w fè yo koupe l pou ou, epi w al bò kot yon bòs e ki konn soude yo, epi ou fè yo fè yon ti pla pou ou, epi ou kole. A vle di ti pat e pye ki konn santi an, w ap jete sa, w ap koupe l ou jete l, pye w pa gen dwa janm santi ankò, paske w ap vin gen yon lòt ki fèt an fè, w ap met nenpòt tenis, san pwoblèm. Ann avanse. Jan m di nou an, pa bliye like, kòmante, epi pataje. Ou sou emisyon Doktè Chalatan Tèt Anba. Doktè James Chalatan Tèt Anba. E n ap pase pou yon twazyèm, m te di nou sa, e 3 SMS m ap pran pa emisyon. Epi pa bliye ekri m nan, w ap fè plis 1 508 369 51 75 pou ekri m pou mande m resèt ou bezwen an. Oke, oke, oke. Nou pati la. Bonswa mesye e doktè James Charlatan. E mwen gen 29 an, mwen gen 12 timoun. Chak m ap fè yon ti bagay, m kole m gitan ansent. M bezwen ban m yon fason pou m pa ansent ankò. Sa se meyè solisyon an ekri doktè Charlatan. Ou menm, anvan w al fè yon ti bagay, ou kole, ou gwòs, solisyon an, men solisyon an sa l ye. Solisyon an, w ap fè 17 an, ou pa janm al nan gason. W ap fè 17 an, ou pa janm al nan gason. E si tout fwa ou ta anvi al nan gason, kòm gen nimewo a la, w ap nèk ekri m, epi mwen menm s on bout fè m ye, s on milèt m ye, m pa janm, bagay yo rele fè timoun nan, m pa ka fè sa, s on milèt m ye, ou mèt nèk tcheke m, ekri m, ekri m, ekri m. M ap fin li mesaj lan pou moun pa tande, ou mèt ekri m. Ekri m prive, epi m ap pale avè w. E m ap, ou konnen chak emisyon m toujou bay yon bonis, m ap pran yon dènye, m ap bay yon dènye, yon dènye, yon kesyon la. E Doktè Chalatan, sa k fè sa? Kijan maladi sa rele? Non pa m se Jacques. Kijan m fè depi m ap pale yon bagay, premye sa, m gen dwa di, bon, m pral achte yon iPhone. Epi m nèk moute sou Facebook, sou èvè kote m moute an, se foto a m wè. Sa k fè sa? Epi, èske sa pa konn rive w Doktè Chalatan, ou gon moun nan kontak ou, chak jou w ap li stati l, menm ke ou pran stati moun nan, ou di, a, jodi an m p ap li stati an, m mete l sou, kòman? M mete l sou, ok, an prive, m di m p ap li l. Men m fè 2 jou apre sa, m tounen rele l ankò. M gen solisyon an. Sa rele pwoblèm rezonik. Sa vle di pwoblèm rezonik lan, sa vle di kounye a la, nenpòt sa w di nan bouch, depi ou moute sou Facebook, TikTok, Instagram, de sa w te di an se li w wè. Ou gen dwa fèk kwaze yon moun la epi w nèk moute sou Facebook, premye foto moun ou wè se li menm. Sa rele w pwoblèm rezonik. Sa vle di se nan rezo an pwoblèm nan ye. Sa vle di ou konnen tan an ap evolye, tout bagay ap chanje, epi ou konnen. Kounye a m pa konnen sa k pase, menm mwen menm tou dèfwa, sa ban m pwoblèm. M gen dwa nèk kwaze yon moun nan lari m pale avè l, epi m nèk moute m wè sijesyon, e kiyès ki pou m voye demand ami bay, se moun nan. Sa rele pwoblèm rezonik. Bon, se la emisyon an rive pou jodi an. M ap di nou mèsi, e pa bliye, si w ap bwè, kite fimen, si w ap fimen, kite bwè. Mwen m te konn fimen, kounye a se bwè m bwè. Ou konprann? Tankou semèn sa m gen dwa bwè, epi semèn k ap vini se fimen m fimen. M bwè kleren blan, m bwè kleren blanch, m bwè wiski, m bwè tout bagay nèt ki ka pete fyèl yo, yo m bwè. E m ap di w, ou menm ki dwe peye. Depi w dèt ou, fò w peye dèt ou. E ann avanse. E se emisyon sa m te pot pou nou. M di nou mèsi pou love nou ban mwen. Paske m te an vakans, m wè m jwenn 54 mil mesaj ki rete, m pap ka reponn tout mesaj sa yo. M panse nan pwochen videyo m gen pou m fè, pwochen emisyon an, e m ap pran plis, m ap pran plis mesaj. Pa bliye ekri m nan plis 508 369 51 75. Ou mèt ekri m, mande m resèt ou vle an, maladi k ap fè w mal lan, ou mèt ekri m. Epi m ap ba w solisyon an. Pa bliye ou sou emisyon James, Doktè James Tèt Anba e Chalatan. E m di nou mèsi poutèt ou menm ki pran tan w pou gad videyo sa. Se yon enpav ou ye, ou pa gen anyen pou fè, paske si w te gen yon bagay pou fè, ou pa t ap fin gad tout videyo sa. E pandansetan, pa bliye like, kòmante, pataje. Ekri m, ekri m, mande m ki resèt ou bezwen. Maladi k ap fè w mal lan, sa w gen k ap sakaje w lan, ekri m. Men m bay konsèy sou bagay damou tou. Ou menm ki gen yon ti fanm k ap fè w pase mizè, li pa ka reponn ou, ekri m, m ap ba w solisyon an. Ok? E anvan m ale, m ap pran kout kleren blanch. Pa bliye, al sipòte kleren e Sen Michèl de Latalay e 22 22. Kleren sa bon, ou konprann? Sa li menm, se yon kri li ye, toutouni. On white li ye. Depi w bwè l, ou pa ka pa fè yon move min. Menm alimèt pa ka pase bò bouch ou. Pa bliye, n a wè nan lòt emisyon. Anvan semèn nan fini, si kleren sa pa tiye m. N a pale, babay, moun mwen yo. Oh my God!